Pa gen konstitisyon 87 ankò. Y a la constitution 87 amandée. E la constitution 87 amande a, li di klèman, yo retire atribisyon sa a ke kasasyon te jwi lòske gen sa yo rele vakans prezidansyèl, konstitisyon 87 la amande a bani sa. Pwen. Pa gen, nèg la pito pase, pase pou nèg yo pa pase w nan betiz, yo pito di w o wi, yo pa, gen vèsyon kreyòl la, gen vèsyon kreyòl la. Epi ok, si gen vèsyon kreyòl la, lè w tradui amande a, sa w ap fè avè l? Sa w pral fè avèk vèsyon kreyòl amande a? Sa vle di, m ap di nou byen, mouvman, pwoblèm ki gen la a, nou ta dwe jwenn vrèman, efektivman, dèzòm ak zam ki rezoud pwoblèm nan. Men se dèzòm konsyans yo fèt, se dèzòm konsyantize, se dèzòm politikman konsyan, se dèzòm ki ta di efektivman, nou pa ka al nan syèl vivan, gon pwoblèm pou n rezoud la a, avèk nèg sa yo la a, k ap reyini nan otèl, ki swadizan de gwo analis nan tout radyo, k ap travay pou sistèm nan, fòk gon bagay yo pè. Malerezman pa gen sa. Se de nèg k ap fè de traktasyon, de dezòd ki pèmèt jodi a ou jwenn de nèg ki parèt epi k ap fè, k ap mete an kesyon desizyon pèp la. Mwen menm, sèvitè w, pandan 25 an m ap goumen, m pa janm abolotcho. M enskri m nan lit. Si m avè w, m avè w. Si m nan pozisyon, m al gade èske lalwa, èske kote m ye a, èske m gen konviksyon, èske m gen agiman pou m kenbe pozisyon kote m ye a. Nèg yo te vini premyèman avèk yon bagay Guy Philippe se prizonye, Guy Philippe sot nan prizon. Nou ba yo prèv, gen plis pase 10 prezidan, 10 sitwayen ki annik sot nan prizon epi k al nan eleksyon prezidan. Laprèv, gade sa k ap pase Senegal la, o Senegal. Nèg la soti, li libere 14 mas, eleksyon fèt 24 mas, li prezidan. Alòske Guy Philippe, Lèzetazini antanke pwisans demokrasi, antanke peyi ki di li se papa la demokrasi, menm lè se manti wi, ok, men se sa l di, li pran, li rantre nan kokotay, nan konplo kont Guy Philippe ansanm avèk yon òganizasyon dwazimen, Jocelerme Privert ki te fè pati la mafya ki t ap travay pou yo. Paske fòk nou konnen tout sa Privert mande Etazini l ap ba li. Paske pa bliye se Privert ki siyen sou 3 ti bout papye ki bay ekip Black Caucus yo, ekip Clinton nan, avantaj pou y ap pran nan men leta ayisyen, pou y ap pran anndan leta 5 milya 800 milyon dola. E yo te gen kontra sa pandan 25 an. Sa vle di tout sa Privert mande, yo ap bay Privert. Yo vini, yo pran Guy Philippe de fason arbitrè, ilegal, an vyolasyon lalwa ameriken. Paske lalwa ameriken vin rive yon kote, wè yo pa ka kenbe Guy Philippe nan prizon. Yo oblije libere l. E pa gen okenn kote. Paske mwen k ap pale avèk ou a, pandan Guy Philippe nan prizon, m fè yon avoka federal Etazini ale pou angaje nan batay pou pèmèt Guy Philippe, pou bay Guy Philippe asistans, yo kanpe an kwa pou avoka federal ki konn sistèm amerikèn nan byen, pa asiste Guy Philippe, epi yo bay Guy Philippe yon avoka, yon mafyozo ki fè Guy Philippe, ki mande Guy Philippe plede koupab. Men, yo pa vini avèk bato. Yo pa vini ak kò Dineli a, yo pa vini ak pou moun Guy Philippe t ap blanchi lajan an, yo pa gen anyen kòm dokiman, kòm prèv pou jistifye Guy Philippe. Non sèl, dayè, yo vini ak yon premye chèf dakizasyon, yo di Guy Philippe akize pou dwòg. E se okou de wout yo pral chanje chèf dakizasyon an. Alòske pa gen sa. Ou akize m pou dwòg, ou pa gen prèv pètinan, avere, palpab pou pwouve ke m nan dwòg, ou te ni libere m, pa vre? Yo menm yo deside, kòm Guy Philippe se Ayisyen, yo ka fè l sa l vle, yo annik chèche yon lòt chèf dakizasyon, yo mete blanchiman dajan.